De nèg benyen timoun yo, paske dyab la fò l chache san pou l bwè, mesye. A mwen, m konnen, mèsi Bondye, nou tande ba yon lapè, mande lapè, bagay. Pa vle di pè, monchè, ou fou. M de nèg k ap di m moute drapo blan. M moute drapo blan, paske m wè se blan k ap dirije peyi a. Bon, yon pakèt santi chawony nou ye. Nou konprann? Depi yo rele m bawon lapèn ba kiyès san pè rapè. Depi m devan dyab la la epi pa kite kòmsi, pa kite kòmsi si m fè 3 fra nan mwa a, ou wè e diven m ba li konsa, vyèy mi a kraze m epi pral gon briganday ki pete anndan peyi sa tande. A yo rele m kòmsi nèg pisans. Yo rele m bawon lapèn ba kiyès san pè vrapè. M poko janm pè. M tande kòmsi n ap ranste pè a 11 an m la a. Si m pa t on batayan, m t ap la ankò. E paske m se on rebèl ki pa ret a rebèl li. Bagay pè n ap di a, a bagay m. M met on ti, m fè on met on ti chapo patnè m. On kaka. Ay fè dyab la kòmsi, ay fè kòmsi dyab la kòmsi chache, chache manje nan zòn sa a non. E otan on grenn bal ap pase li mèt nan ti tou cha a kote w met dyòl zam nan deyò a zwing! Bon yo konn kiyès ki nonmen m lan, lè n batay a gwo degre mistik nou batay. Nou konn nan kaka a nèg nou menm. 400 mawozo yo di w wi. 400 mawozo pap janm 400 fatra. E menm si m te mouri, nèg m ap kite yo, bon e nou t pral dèyè mande yo lapè, bon fò yo batay pou yo fè non yo. Ou wè sa m di w non? Mwen m gentan batay m fè non m. M mande lapè. Lè m mande lapè a nou vle di e pè? Bon nou kite m gentan fè tout bagay sa yo kounya nou ta bezwen m pè kounya sim mouri la ti lyon tig la pral dèyè bezwen touye nou anpil la pou nou respekte.